Hello, ladies and gentlemen. What's up, YouTube land? Uncle here with another video. This time, we are gonna go ahead and do a little bit of a reversal. So last video, I had to try Creole food from Barbara. This time, Barbara is gonna try my Americano food, okay? And we're talking classic American food. We're talking the good old red meat with some good old potatoes and a side of greens, along with a glass of apple juice. Doesn't get any more American than that. And she is gonna see what she likes and what she doesn't like. Barbara, what do you have for me? Hello, hello guys. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? I don't know, m pa konnen si nou wè m byen. So, yeah, jan ko. Hello mes amours, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? M pa konn si nou wè m byen. Alright, la, m ap fè ti efò pou m wè si nou te ka wè m byen. So, nou konnen deja, nou te fè yon videyo kote ke mwen Uncle t ap eseye di sòs pwa lalo. So, jodi a mwen pral eseye di, e pa di non? Manje pa Uncle. I'm gonna try your food, right? That's correct. So, yeah, m pral eseye kounye a manje pa Uncle. Uncle te eseye manje ayisyen, non, m pral eseye manje ameriken. Yeah, let's see. So, what is that? So, here is the first food that we have. Go ahead and show it to the camera. So, what this is right here, this is essentially, it's a piece of baked bread. Oh, I see you. They see me really well. Try to put the camera down again. Try to put the camera down. No, up little bit. No, between me and the food. Between me and the food. Yeah, put a little bit up. Yeah, up little bit, little bit. Yeah, mwen nou wè m byen kounya. E pa vre, timoun? Of course, I see myself well, way better. Yeah, bon, kisa sa ye? Men m pwòp, m ap garanti nou men m pwòp. So, m pa konnen kisa sa ye, m ap eseye li ladan paske. So, you have taken a bite of it. And tell us, Barbara, how is the first course of this meal, the bread? How is it? Li pa mal, non? Men tankou gou. Li gon gou lay. Li pa mal. M p ap ba nou manti, li pa mal. Li tankou m ta kab di s on sòt de marinad oubyen yon boulèt, but m pa kwè li gen vyann ladan. Yeah. So, m p ap di ke m renmen l, but li pa mal. So, guys, Ok, sa se premye manje, bagay ameriken m manje. Ok? I will describe this one. So, Uncle te eseye pa m, m ap eseye pa Uncle kounya. Now, the way that I would describe this bread, it is very, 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 very salty. Make sure you have a glass of water nearby because the sodium count in this bread is through the roof. Li di nou bagay sa vrèman sale. It tastes good, but it's almost like Show them what is that. Don't do it like that. Just show me too. Put it down. Yeah, they have to see me. I have to explain them. So, guys. Okay, so anyways, so this is essentially what we have over here. And, Barbara, hold up the bread one more time. Hold up the good garlic, it's got garlic, a little bit of garlic on there. Yeah, li gen gou lay, timoun. Si w se yon moun ki pa renmen lay, m garanti w sa. M sonje sa yon kote fa diri sòs pwa lalo a, but m pa bezwen nan fè menm bagay la, but chak moun gen gou pa yo, konprann, but li pa si mal, m pa pou di l mal ase, li pa si mal, but li gen yon pousantaj lay ladan ki fò. Yeah, it has a lot of garlic. It does have a lot of garlic on it. It's very salty as well. Li sale. So we are going to be eating this. Sa se premye pati a, epi rès yo ap vini, rès manje blan. Pa konsa, manje blan, manje ameriken ap vini. Guys, pran kola, li sèlman di l sale, men apre sa l bon. Is it good, right? It is very good. I like it. It is, it's a little bit like putting sand in your mouth because it's got a lot of sodium in it. Your mouth's gonna get very dry, but it tastes so good for some reason. I don't know what it is about it, but it tastes incredible. Ou wè lavi a? M ap montre nou, m ap di nou sa kan. Dèfwa se m ap fòse manje, m p ap ba nou manti non. Paske imajine nou, ou wè lavi a, ou wè jan Uncle t ap di diri sòs pwa lalo, li t ap di, li t ap bay deskripsyon pa l, epi gade jan l ap di manje sa bon, bagay sa m ap manje la bon anpil, anpil. Lavi sa, jan m di nou an, sa w renmen yon moun p ap janm renmen l, fò w aksepte avè l, you know. So yes. Manje blan sa yo, manje ameriken sa yo. M pa pral pale yo mal, you know. So, tout moun pa gen menm gou. But apre sa. So while we're waiting for the main course to come out, we're gonna go ahead and finish this. M ap keep doing it. Paske l pa gen anyen ki si mal, li jis gon gou lay, epi, yeah, epi m manje l. Li p ap tiye m. Stop doing that. Stop doing that. That's not funny. Ou wè sa l ap fè? Li pran bagay la, l foure l nan bouch li tankou fè l fè anpil, tèlman bagay la gou. Epi diri sòs pwa, m p ap kritike w pou sa, paske mwen menm lè m ap manje diri sòs pwa lalo, m fè menm bagay la tou. Pou l montre nou jan bagay la bon, guys, li foure l anpil nan bouch li, fè l gonfle. Wè jan m ap manje l la, m pa chache di nou. Pou m manje l vre, fò m fè l ti kal pa ti kal, konsa m foure l nan bouch mwen. Si m konnen se menm jan Uncle fè l la m pral fè l, m dezole, m pa t ap kapab. Ok. N ap kanpe la, paske pral gon dezyèm pati, m pral kontinye manje manje blan. Chak pati manje n ap wè. Oh. Oh. Ok, guys. We're gonna see for the next part. Mwah. Okay, guys. So, our main course has come out. Let me go ahead and give you a preview. You see right there, we have Brussels sprouts. We have our potatoes along with our gourmet hamburger. And this is for Barbara. So, Barbara, the first thing we have right here, those, we are going to compare those to the lalu. Uh-uh. Nope, Uncle pa vin, pa vin konpare bagay sa avèk lalo. So, pou m ba nou verite, wè sa nou wè la, mwen menm m konn fè l pou li. Lè m fè l pou li, mwen fè l wè nan fason ke mwen menm m konnen ke m ap ka manje l tou, se yon fason ke m konnen ke l ap renmen l. Mwen fè l vrèman senp, sa se Brussels, like, se tankou ti chou piti. Lè mwen fè li, guys, li vrèman bon. Mwen mete, mwen konn even mete parmesan, like, fwomaj graje. M konn fè l vrèman gou. Anytime m gen dwa fè l, mete l sou channel la, fason ke m konn fè l. But, jodi a la, sa se yon lòt bagay. Mwen, And one thing I can tell you about these Brussels sprouts, these are not any Brussels sprouts. These are the best Brussels sprouts that you will ever have in your life. Go ahead, Barbara. So, mes amours, let's see. So on a scale of 1 to 10, Barbara, how are those Brussels sprouts? Not too bad. I can say 5. But for you, it may 100%. No, be honest. You know that But those I are can say, oh, m di gwo 1. Ni mande m nan nimewo 1 rive 10, konbyen m ap bay manje la. M di 5, li fache. M di an pakèt, film the plate. Look at again, guys. M pa di an pakèt bagay la. M di anpil. Nan 1 jiska 10. M pa di anpil la. See, let me tell you guys something. When Barbara really likes something, you see how she just went in and picked the second one and immediately ate it? When she likes something, she goes after it quickly just like that. And when she doesn't like it, believe me, I know, she won't try it again. No. So this is a 10 for her, guys. No. Guys, m ap di nou bagay. On moun konsa m ye. M gen dwa pa renmen bagay la, men m p ap vrèman tankou pou m ap fè de se de bagay ki ugly, pou m ap like that, no. Li p ap tiye m, ou konprann? Si m ka pran de kiyè m montre moun nan, m jis fè l, you know what I'm saying? Paske se food li ye, you know? So, well, sa se manje blan, guys. M ap manje manje blan. Li te manje manje pa m. So, nou vin montre w kounye a nou fè, nou switch. Kounye a la m ap manje manje blan. Yeah, manje ameriken. Oh, mezanmi timoun, m pa ka di nou, e kè m ap pran la, wi, timoun. E voye m ap voye monte, timoun. Se kè m ap pran la, m ap pran anpil kè la. Ankò, m fini ankò. Wi, Barbara. Mwen bwè sèlman sa. Ou konnen? Yeah, that one's good because it's got some of those. Ah, ankò. How is it, baby? Mwen reveye m, mwen reveye m tande. She got her doing a little dance over there. You see that? She just got electrocuted. It's okay. Can I have one, Barbara? It's okay. Let me try one, Barbara. Nou la pou nou lè Ankò ap manje bagay sa timoun. Ankò se konsa l pran yo wi. Lè l ap manje sa. Ki nan lagè. Tankou moun manje a pa pou li. Tèlman l renmen bagay sa. Lè l ap manje se pye a pye. Ouh. Okay. Oh, can I try one, Barbara? I think that's your typical food. You can't even. Oh. So good, guys. Oh my God. It almost tastes like McDonald's French fries a little bit. Oh, really? Didn't you taste that? You don't eat when you're home office food, okay? Mm-hmm. Guys, nou wè kantite gwo bout ke Ankò ap pran. Gade bouch li. Oh, blan sa yo. E menm jan lè konsa yo di, So good, Ayisyen sa yo, gen manje n ap manje. So good. Oh my God. Ou tande li di manje a bon, bon, bon. Oh, now we're on to the main course. Don't forget to wash it down with some of that good apple juice right there, baby. Ouh, guys, kounye a la sa se yon lòt bagay. Bon, sa pa si tèlman difisil, paske sa se... Whoa. Sa pa si tèlman difisil, but m pa fin kole sere avèk. But okay, pou sa. So there we have our French fries, AKA Papas Fritas, AKA. How do you say French fries in Creole, huh? Manje, Ankò manje sèlman. How do you say French fries in Creole? M ba nou verite. Hein? French fries in Creole, baby. Pòmdetè fri. Pòmdetè fri? Wi, li mande m kòman yo di French fries in Creole, pòmdetè fri. So guys, manje sa yo n ap gade la, manje Ankò. 100%, manje Ankò. Sa n ap gade la yo la. Li p ap manje diri pou nou, pou moun ki t ap mande m pou m fè l manje l. Li p ap manje diri pou nou, li p ap bwè sòs pwa pou nou, li p ap manje fèy pou nou, se sa yo ki manje l, ok? So, si gon bagay m te ka di konsa, vegetable, bagay se break sa, jan nou wè a timoun. Timoun se kè m ap, m p ap ba nou manti. Kè m ap pran, ok? But sa pa si tèlman mal, but sandwich la, hell no. Ok. Ankò, that's yours. Sa pa si tèlman mal. Fò m ba nou verite. Pòmdetè fri, sa ce n'est rien, ce n'est rien, you know. Sa, nou tout ka manje sa. So, pou sandwich la. Oh, the main course. That is juicy, baby. Look at that. That is, I think that is white American on there, guys. White American cheese on there. People usually get yellow American. That's white American with medium well cooked meat. So, li di nou konsa, dèfwa moun yo konn pran ameriken, fwomaj jòn nan, but sa se blan ki ladan. That is the right one. Oh, yes. Fò m pran. Li te eseye pa m nan. Fò m eseye nan tout manje blan yo tou. Ooh. Look at Barbara. She got a life-size chunk. You want some ketchup on that? Oh my God. M pa kapab ankò. I can't. She loved it very, very much, guys. She said it was awesome. Thank you, uncle. Sweetheart, take one more bite of the hamburger, No. honey, but put a little bit of ketchup on it this time, honey. You're gonna be your last bite, I promise you. Uncle, no. When I ask you to rice, to eat pork, Ah, uncle, mèsi pou challenge la. Guys, challenge sa, m leve l. Ok, m te eseye manje pa m, m fè l pou li, but m santi kounya nan lavi, gen de fason moun aji, fò nan sitiyasyon pou konn sa l santi. So, So, li t ap eseye di sòs pwa lalo, li te santi l yon fason ki pa t bon ditou, paske sa pa li menm, sa pa manje l. So, m eseye manje pa l tou, m vin santi menm sa l te santi avan, se li m santi. M p ap ba nou manti, guys, bagay sa pa si mal. Mwen menm lè m fè l, but the way li prezante jodi a. Anyways, guys, sa e pòmdetè fri, sa li menm se sandwich diferan pa ankò. So, okay, mes amours. So tell us really quick, Barbara. Please subscribe, guys. N ap pote plis videyo pou nou, n ap pral manje plis. Chak li manje, nou li gade nou, nou gade yon videyo. Men li manje manje pa l, m pral manje manje pa l. So, okay, nou pral gade plis kote m pral manje American food, other American food, right? Wi. And then you're gonna eat my other Haitian food. I'm gonna try the other Haitian food. That's our next bet. Alright, mes amours, thank you. Mèsi paske nou subscribe, mèsi paske nou toujou ap gade videyo. Kote ankò la, li e pase pou videyo a fini pou la chante manje li yo la. I say you can wait until the video ends to go eat. Oh, I'm gonna be eating this all up. It'll probably take, they should time me. I'll probably eat all this up in under a minute, guys. It's so good. I'm so excited. Ok, bon apeti, bon apeti, ok, uncle? Try to mix some Creole food in there. Maybe I won't know the difference and I'll eat it up too. You will know, baby, okay? So, guys, subscribe, please. M ap met nan bouch uncle. I know. That's so uncle good. Food. Uncle, take your time. That's your food. Nou ka mande uncle pran san l pou mwen, silvouplè? That's uncle food right there, guys. So, m p ap dakò sa pou moun di uncle pran san l, paske lè m t ap manje di sòs pwa lalo, lè m ap manje bagay sa, se sote m sote l tou, m pa dakò moun di m pran san l, ok? I'm just joking, guys. M just ap jwe. I don't cook. So good, baby. So good. Li di manje sa. That makes uncle big and strong. Ok, the lalo will make you strong too. Tande li di bagay sa fè w gen gwo fòs, ap fè w gen fòs. But lalo ap fè w gen fòs tou. Ok. Don't worry, guys. Let me show you too. Alright, pou moun ki pa konnen sa, Oh, sa ye. So Mete l pre. good. Mete l pre. So good. Ok, uncle. You're gonna eat your food, so that's the time to me end the video for you to be able to eat. Okay? Wonderful. So guys, n ap kanpe video, uncle pral manje, manje, ok? Okay, guys, take care. We just want to say like and subscribe and continue through. We love you very much. Pòm sèlman. Apre sa, that's all. That's it for me. Okay. Je vous aime, je vous adore. Mwah. You don't say ou renmen, se mwen renmen nou. Mwen renmen nou, mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Mwah. Bye, mes amours. Bye bye..